Madam di mesye, bonswa. Chay la lou, chay la twòp, chay la melanje. Nou pa ka pote l pou kont nou. Nou sipoze chèche e jwenn yon solisyon pou n pote l. Èske pafwa ou konn ap reflechi ak lavi ann Ayiti epi w di tèt ou konsa, èske l vo lapèn pou konbat, èske l vo lapèn pou lite kont tout zak malonèt? Tandiske tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti, se kòmsi m te kapab di w ce sont des choses normales, ce sont des choses correctes. Pou tout otorite k ap tande, tout otorite k ap gade, k ap swiv, ou, ou menm tou ki yon senp obsèvatè, m ap di w, jodi a, ou pral eseye konprann kisa Leta ye, kisa Leta reprezante e kòman w kapab swiv Leta. Èske n rive nan ba eta a? Èske n rive nan limit ki trè ba a? Konsa m te kapab kòmanse pou m di nou, ann swiv kòman nou kapab jwenn Izo sou TikTok. Nou t ap twouve sa absid, pa vre, ke yon moun lapolis ap chèche, ke yon moun. Wè, se jan w tande a. Se jan w tande a, se jan w ap gade l la. Izo sou TikTok, e l gen plis pase dè milye de pèsòn k ap swiv li, ki like li e ki renmen l. Sou chak videyo, w ap wè l gen konbyen mil ladan l. Nou pral eseye gade avè m, nou pral tape Izo Village de Dieu. Se sou non sa l sou TikTok, se sou non sa l ap taye banda l, l ap chante, l ap rap, l ap frape. Èske nou te ka konprann yon bagay absid konsa? Antouka se la reyalite. Izo genyen 157 700 moun ki like li, ki renmen videyo l. Izo genyen 33 500 moun ki abòne avè l. Mezanmi, nou konprann? Sa tris. E li abòne avèk 2135 moun. Sa vle di, Izo gen plis moun k ap swiv li antanke atis, antanke vedèt, ke moun l ap swiv. Nou ka konprann kòman sa absid, kòman lèzòm alanvè. E si n ap gade like, si n ap gade view Izo genyen, sa plis pase aksan grav. Nou tèlman sezi lè nou gade, nou wè Izo te online jodi a, e sa vrèman tris. Se jisteman sa ki touche kiryozite m ki fè m al gade Izo ki te online e m pwofite al gade konbyen moun Izo genyen k ap swiv li. Èske n konprann sa k ap fèt nan peyi Dayiti? Èske n wè kisa ki plis ke aksan grav nan yon peyi? Si n ap gade Izo ki pase tèt li kòm atis, k ap chita lakay li, k ap fime tèt li, oubyen chante oubyen rap pou lèzòm ki anpil moun renmen. Ala peyi dous papa! Èske tout moun ta sipoze bandi nan yon peyi pou yo gen libète tankou Izo? Sou videyo sa a n ap swiv la, m ta prefere w al obsève kote Izo t ap mande pou l pale a gouvènman an. N ap tande ti son an anba. Izo ap mande gouvènman an pou l pale. Nan videyo sa a, se yon mesaj li pote ki ta tradui tout sa revandikasyon n, vrèman tout sa, tout revandikasyon n genyen pou gouvènman an. Se sa l ta tradui sou videyo sa a. Antouka, si n ap pouswiv pi lwen, n ap wè Izo k ap pase tèt li an derizib, oudimwens, si m twonpe m, l ap pase lapolis an derizib. Nan fen videyo a, m pral moutre w yon videyo Izo fè, kote l moutre plizyè foto, men vizaj li pa janm parèt. Èske sa vle di tou, lapolis ap chache yon moun ke l pa konnen? Èske tou sa vle di tou, tout atis ki akonpanye Izo ta sipoze gen reponn devan lajistis? Antouka, si atis yo pa gen pou reponn, paske si gen fanatik ki renmen Izo kòm atis, yo sipoze bay fanatik yo plezi. Nou ka konprann kòman n ap trip, kòman n ap fè zen sou Facebook ak YouTube. Kòman n ap fè zen sou TikTok tandiske ka Ayiti a pi grav ke aksan grav? Pa gen moun ki denonse l, baz 100 segond etabli kò l toupatou nan Vilaj de Dye, kote li sèl mèt konke, mèt gwonde, li se sèl mèt e senyè nan vilaj la. Kote l fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, a lè l vle. Sa a se Izo k ap rap. Izo ap rap pou l di kòman l alèz. Izo ap rap pou l di kòman l santi l. Izo ap rap pou l di l se Leta. Izo ap rap pou l di ke l pa pè pèsonn, wa pèp. Si gen pou prezidan, se li t prezidan. Si gen pou premye minis, se li t premye minis. Si gen pou lapolis, se li t lapolis. Antouka, Izo se mèt latè Dayiti, byen sur, paske l pa ka fè sa nan nenpòt peyi, paske tout peyi ki gen eta de dwa t ap gentan fouke jèn gason sa a, mete l nan prizon oubyen jije l kòrèkteman, kote l ta va santi li santi tout doulè l konn fè malere, malerèz li pran, malerèz li kidnape, malerèz ka dlo nan je, e l t ap santi tout. Malerèzman, se sou TikTok nou ka rankontre Izo pou l di n, pou n di mouche Izo, ba nou yon ti chans. Anpil kòmantè pandan nan live la, gen moun ki t ap trete l vòlè, ti visye, se tout sa yo te rankontre nan live la. Men malerèzman, m te tèlman etone, m sezi, mwen pa t kapab pran imaj sa yo. Men te gen moun ki te gen kouraj ki pou pale avè l, ki di Izo, bay peyi a yon chans, sispann kidnapin nan. N ap konprann sou videyo n ap gade devan m nan la, kòman Izo ap trip sou Leta ayisyen, kote li di li pral remèt zam. Ann koute Izo. Manno. Tcheke bay ap remèt tou. Bougòy a lapli pral remèt zam. Li Izo a Manno. Èske n konprann sa n wè devan je nou an? Èske n wè sa m santi devan je m nan? Oudimwens, se mwen ki mal wè, se mwen ki mal viv, se mwen k ap mal di. Antouka, nou p ap rete san n pa pale, san n pa di yon mo. Pèp ayisyen m te konnen lontan lontan an, ki pa t manje anyen frèt la, pèp ayisyen ki te konn revòlte, te konn di non a ensekirite, non li p ap mouri san n pa pale, non li p ap mouri san n pa denonse, non a kidnapin, non a lenjistis sosyal sou tout fòm. Èske n ap kite sa pase konsa? Se menm jan Izo ap bwè kòb li. Konsa tou, ou menm ki ta èt de byen, èt valab, ou ta sipoze nan peyi w pou w ap pran plezi w. Paske w fè respè tèt ou, ou konprann kisa w ta sipoze ye, kisa w ta sipoze viv, kòman w ta sipoze al benyen nan ti lanmè, oubyen dyaspora ta sipoze vini, vin envesti, men malerezman yo pè. Yo santi yo boulvèse, men Izo se sou TikTok l ap taye banda. Èske l sou Facebook? Èske l gen chanèl YouTube? Èske l sou tout rezo sosyo, sou Instagram ou sou Twitter, IG, Snapchat, TikTok? Adon peyi mesye! Antouka Izo, mèsi anpil. Mèsi paske w ban m privilèj sa a pou m konprann kòman nou demagòg, kòman nou ye nan peyi sa a. Mèsi ankò yn fwa pou chak grenn, chak grenn sitwayen ki vle tande videyo sa a, ki vle wè sa. Repòtaj sa a fèt s on enkoni ki fè l byen koni. Mèsi a chak grenn nan nou ki pral pataje l, fè l rive kote l ta sipoze rive. Mèsi ankò. Men se vrèman tris, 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 tris pou ti peyi sa a. Antouka, n ap swiv, n ap gade. Mèsi.